Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke w ap gade videyo a. Jodi a Medy te pote yon nouvo videyo pou nou, spesyalman pou medam yo. Ou menm ki ta gen yon enfeksyon vajinal k ap ba w pwoblèm, jodi a Amedy te vini ak remèd la pou ou. Avan n kòmanse, m ap pran yon ti poz pou abòne ak chanèl la. Li fè 3 zè di mat, cheri fèmen pòt la avan mwen kòmanse ban mwen nouvèl bòt la mwen pa vle fèw sali, retire kilòt la aswè a w se avyon m se mwen ki pilòt la aprè nou fin fè sa pa di Wendelin sa paske li son tripòt pou l pa al di lòt sa fè kòmsi m bò kote w mwen pral fè w jemi la jis se kate janm ou m pral fè w vini. Ok janm te di nou an mwen tounen, mèsi dèske ou abòne ak chanèl la. E mwen konseye w pou nenpòt enfeksyon vajinal ke ou ta gen kap baw pwoblèm pa rete konsa ap gade l paske si tout fwa li gen anpil tan sou ou li ka mal pou sòti e baw gwo pwoblèm ok avan ke li pran twòp tan sou ou chache remèd pou fè ok pa rete ap gade l konsa ok janm te di nou an mwen pote yon resèt pou nou ki se kòman pou trete yon enfeksyon vajinal. Ok, kisa w ap bezwen pou w fè remèd sa? W ap bezwen yon ponyen pèsi, ok, w ap bezwen yon dan lay avèk 2 mòso sitwon. W ap pran tout sa m sot di yo la, w ap lave yo, w ap mete yo nan yon chodyè, w ap mete 3 lit dlo, w ap mete l bouyi, w ap kite l redui avèk yon lit, ok. Aprè sa w ap mete l frèt, ok. W ap fè sa 2 fwa pa jou pandan yon semèn, ok. W ap fè sa 2 fwa pa jou pandan yon semèn. Aprè sa, m garanti w ke nenpòt enfeksyon vajinal ke ou ta genyen, l ap ede w anpil. Ok? Pa bliye, si w te renmen videyo a, bay videyo a yon like, pataje l ak fanmi w ak zanmi w. Voye yon zanmi w vin abòne ak chanèl la. Ok, se sa mwen te pote pou nou. N ap rewè nan yon lòt videyo.